Bonswa tout moun, jodi a se yon plezi pou m prezante nou yon jèn talan Pòdepè. Pa bliye ou sou Rezo Nòdwès, ou apèn tonbe sou videyo a, moun k ap prezante w videyo sa se peti frè Nanlen, Emrys pou les intimes. E m pral gen pou m fè yon ti pale ansanm avèk jèn atis la, li pral di nou kòman l rele e kisa l fè nan domèn atis mwen di nou li a. Se mesye a ki gen pou l prezante l, ki ap di nou ki atis li ye. Bonswa, sa k ap fèt frè m? Bon, Merlin, m salye w, m salye tout zanmi entènot ki pral deplase pou wè videyo sa, pral gen chans pou wè videyo sa. So, mwen se Jeff Pierre, e mwen se Jeff Merlin, men non pa m se, non atis mwen, se Jeff Pierre. M panse ke se yon vrè plezi pou nou pote bagay pou jenès la. E sa fè m plezi tou. Ok, ok. Bon, kòm m di moun yo se yon atis, bon, èske ou ka di moun yo ki atis ou ye an swa? Bon, m ta renmen sou sa wi. Paske bagay atis la yon ti jan twò lou. Ou konprann? Ok. Atis la yon ti jan twò frape lou. Paske bon, pou mwen, nou se yon atis nan domèn nan. Paske depi ou fè domèn mizik, whatever, pati nan art la, ou se atis. Ah, mwen, m se kibòdis, m se enstrimantis. M jwe plizyè enstriman. So, tankou? Gita, m jwe gita, m jwe kibòd. M fè lòt bagay tou nan domèn nan. Ok, ok. Men, pandan se tan ou di ou jwe gita, ou jwe kibòd, ou pa jwe lòt enstriman aprè de enstriman sa yo? Wi, bon, gade, m te gen yon chans. M te jwe batri, lè m te legliz, men sa toujou nan mwen toujou. Tout sa toujou nan mwen. Ok, ok. Men si m byen konprann, ou kòmanse legliz? Wi, nou kòmanse legliz. Depi lè m timoun, se legliz m kòmanse fè tout ti bagay. Ok. Men èske kounye a ou gen yon djaz ou ladan l oubyen se gig w ap fè menm jan nèg yo konn ap chache mizisyen pou yo fè, pou yo bay yon gig? Èske se sa w ap fè oubyen ou gen yon djaz stab ou ladan nan moman an? Bon, nan moman an, anpil moun ka konn wè m, yo di m, a, y ap di konsa misye konn jwe ak plizyè djaz. Konn wè m nan prensip, m fè eksperyans ak plizyè djaz. Men, sa k genyen, nèg yo, djaz yo, on ti jan pa vle pèdi m yo. Tout ta vle genyen m nan yo. Mwen menm, on sèl moun mwen ye. Mwen oblije fè on sèl bagay. Paske konfyans lan, m vin wè kòmsi lè w ap mache jwe nan tout kote, tout bagay, li p ap bon pou ou. Mwen menm, djaz mwen se Dous la. Dous la. Wi, se nan djaz sa n ap fè, n ap fè ti afè nou nan moman sa. Ok, men èske ou ka di nou konbyen tan Dous la gen depi li egziste? Bon, m panse Dous la pral gen 1 an la, nou pral fete 1 an, 28 la la, nou pral fete 1 an. 28. 28 mwa sa a menm. Ok. 28 jen. Ok, ok, ok. E kòm moun yo toujou ap di Nòdwès, band yo pa vrèman gen yon je kolektif, dèfwa lè yo gen pou al jwe yon pwogram, nèg yo toujou nan difikilte pou jwenn bon son, epi dèfwa chantè yo pa apwopriye a djaz la oubyen mizisyen yo an swa tou pa fin nòmal pou de mizik y ap jwe. E kijan w wè pwoblèm sa a nan depatman an? Pwoblèm nan, se yon pwoblèm ki afekte tout Nòdwès la nèt. Sa vle di depi se Nòdwès ou ye, pwoblèm son, pwoblèm sa a, se youn nan pi gwo pwoblèm. Men, m panse, se gran, nèg ki te pi gran yo, ki te fèt 2 jou la avan yo, ki nan domèn nan, ki nan biznis lan, pa konprann biznis lan ki koz nou pral peye sa jodi a la. Nou pral peye kote kòmsi ou pa ka fè yon festival, ou pa ka fè anyen pou vin bon son. Ou konprann? Sa vle di te gon pil moun, gade, te gen kèk pwomotè ki te la lontan, ki te nan domèn nan, yo pa t pran sa oserye. Si yo te pran sa oserye, Pòdepè ta gentan gen plizyè son. Ta gen gwo sound. Se pa Benn Konstan ou t ap bezwen pran ak lòt son ankò pou n ap pran ki bay son bagay pou n ap fè yon pwogram. E se youn nan rezon ki fè tou, sa pote dekourajman lakay nou tou. Paske nou pa ka jwe san son, fò nou byen sonnen. E nou pa ka soti, nou pa ka fè anyen. Mwen menm, pèsonèlman, sa yon ti jan bagay mwen. M vle dekouraje kòmsi pa rapò de bò isit. Ou konprann? Ok, m tande sa w di yo. Men si ou t ap gen pou w pote yon kritik bay pwomotè ki te la avan yo, kisa w t ap di nèg yo? Oubyen non, e pa yon kritik an swa, yon mesaj. Wi. Kisa w t ap di yo pou yo ta amelyore pou nou? Paske lè nou al jwe a, pwomotè a fin pran lajan an, se vre, men kont lan se pou mizisyen yo l ap ye. Of course. Kisa w ka di? Men sa m ap di, men sa m vle di tout pwomotè nèt an jeneral Nòdwès. E gon bagay ki rele tèt ansanm. M panse si m se yon pwomotè, ou se yon pwomotè, mwen avè w gen dwa pale nou met ansanm, nou fè yon bagay. Oubyen m ap di chak pwomotè, men sa n ap fè pou mwen silvouplè, pou Jeff Pierre, pou mwen n ap fè sa, men sa n ap fè pou mwen. Avan menm nou gen plan pou nou fè yon bal, pito nou wè son an avan. Ou konprann? Pito nou wè son an. Paske toujou gen espwa. Pòdepè toujou gen mizik, toujou gen bagay pou Pòdepè. Nòdwès toujou an valè nan zafè mizik, sitou konpa nan Pòdepè. Nòdwès la, nou toujou gen. Men sa pou fè. Se pa kòmsi pa wè, kòmsi kòb bòy fè a, kòmsi twòp bagay. Lè w fè, ou konprann? Pa vin wè kòmsi kòb la avan. Pou wè kòmsi pou djaz la jwe nenpòt kòman. Yon djaz pa ka deplase la pou l jwe nenpòt fason. Fòk gen son avan. Konsèy m ap ban nou mesye, toujou gen espwa, nou p ap pèdi si nou fè sa. Nou p ap pèdi anyen. Ok. Men ok, m kwè vil la gen plizyè djaz tankou Modèl, gen Kazi, gen Sinik ki reprann, e m kwè w nan Dous la. Si ou t ap gen pou w chwazi yon djaz aprè Dous la pou te al ladan, ki djaz ou te ka ale nan twa sa? Ah, mwen menm gade mwen non. Ou di m Modèl, ou di m Friz, ou di m Sinik. Mwen si m ta gen yon djaz, m ta chwazi Sinik. Byen ke m nan djaz mwen, m toujou ap di Sinik se youn nan pi bèl enstitisyon ki genyen nan vil Pòdepè la menm aktyèlman la. E pa bliye, m pap bliye voye yon gwo kout chapo pou Toma. Toma ki se DG djaz sa a. Misye, monchè ou fè yon bon chwa, ou gen gou, ou gen gou, ou konn bagay. Ok. Ok. Èske sa pa konn rive w deja? Bon, n ap kite kote n te ye nan djaz yo, bon, pou n al pale de afè pèsonèl ou. Ou tande yon gwouv ki fèt sou yon kibòd nan kenpòt djaz peyi a, kit se Nòdwès ou entènasyonal la. Ou di kèt, poukisa se pa mwen ki te gen enspirasyon sa a, ebyen mwen ki te fè. Wi, sa konn rive souvan. Men anpil fwa tou, sa konn rive m gon bagay kòmsi m enspire la nan nenpòt enstriman m ap jwe a, epi m tande yon nèg kay fè l. Li pa t menm tande sa m t ap fè a. Klèman, m viv sa chak jou, kòmsi m te ka di w, m gon gwouv kibòd m ap travay. Bagay m ap travay anba chal, nan kas m ap travay. E m rete konsa m tande blow, yon djaz ap jwe, menm sa m te fè a m di oh! Sa vle di, ou konnen, mesaj yo, yo voye yo ban nou. Ou konprann? Ou menm ou nan domèn nan, lòt nan domèn nan. Yo voye mesaj yo ban nou. Pafwa yo voye yon sèl kou, ansanm. Sa vle di moun ki gentan fin pase anvan an, moun ki gentan kouri voye mesaj la, se li, ou konprann? Ki gen chans lan. Ok. Men ok, ou di sa m konprann. Men apre mizik la, ki sa w fè ankò apa si n retire mizik la nan lavi w? Yeah, apre mizik la menm, se mizik la l ap ye paske se mizik la pou ye menm. E l ap ye menm, se mizik la paske mwen menm jan m fè mizik la, se yon bagay kòmsi m toujou jwenn nan mwen, m toujou jwenn li la, m pa ka fè otreman. M janm, fason m jwenn sa k nan mwen an, m pa, fason m konsevwa l, li pa menm jan ak tout moun. Paske mizik la m fè l avèk vrè pasyon m, se yon bagay kòmsi m gen foli, se yon don m jis jwenn sa tou nan mwen. E pafwa, nou ka chache fè lòt bagay epi nou gade mwen se, mwen l ap pi detwi nou parapò. Sa vle di nou pa chache ti bagay, kòmsi lòt bagay. Nou menm, pafwa nou nan eseye fè yo, nou wè kòmsi dekourajman, paske mizik la gen tèlman nan nou menm. Ou konprann? Sa ka rive nou mete, nou anbeli mizik la n ap fè a. Nou mete lòt bagay ansanm avè l, men se menm nan mizik la. Ay, m se yon mizisyen. M se yon enstrimantis mwen ye. Demen si ou ka tande m, m se yon enjenyè son. Klè. Men toujou menm, ou konprann? Menm pati a, menm domèn nan. M p ap ka chanje. M p ap ka chanje vre. M ap la. Ok. Men kòm ou di ou kòmanse piti, men èske ou ka di nou a ki laj ou kòmanse nan mizik la menm? Yeah, m gade m kòmanse a 8 ans d'âge. M kòmanse ap jwe legliz, wi. M ap jwe batri. A 8 ans d'âge, m kòmanse ap fè tout bagay sa yo. M ap jwe devan moun, sa vle di piblik la, m kòmanse konprann. Mwen te nan 9 ans, 10 ans, 11 ans, m kwè, m kòmanse jwe keyboard. Epi kòm m kòmanse nan 14 ans, m kòmanse ap play gita. Desid answit, chak fwa m pran enstriman, epi, wow. Jodi a la, lè m pran enstriman, m pran fanm. Pa gen zafè kòmsi ou pa jwe mizik sa lontan, pa gen, non, lè m pran enstriman, m tou pran fanm. Ou konprann? M jwe jan m dwe jwe a. Pa kòmsi m jwe gita tou, m jwe keyboard tou, non. Si m pran gita, m jwe gita. Jan m dwe jwe, m fini. Ou konprann? Ok, ok. Èske, paske gita, gen premye gita, gen bas, gen akonpayman. Èske ou jwe? Jan l vini an, m ap pran. Ou jwe bas? Wi, nòmalman. Nòmalman, bas menm, nòmalman. Ebyen, se yon polivalan, polivalan. Jan m te ka di la. Epi, ok. Èske si ou rive nan yon pozisyon pou ta mande w pou w chwazi ant ou menm, ou ta mande w pou chwazi mizik oubyen 100 000 dola, kisa w t ap chwazi nan yo de a? Bon, de kòman li ye? Lajan an gade mwen non. Ok. Lajan. Pa bliye, w ap jwe mizik pou fè lajan. Wi. Ok, y ap di yo ba w 100 000 dola epi yo di w chwazi ant mizik oubyen lajan. Mwen menm fò m konnen, paske mwen m ap toujou chwazi mizik mwen. M pa jis wè lajan avan, paske m konnen m ka fè plis ke sa. Ok. Ha, e sa m pral di moun nan, di monchè, kòb sa ban mwen la, nou ka fè plis ke sa ak mizik la. Enpòtan. Sa vle di nou bezwen lajan, nou bezwen lajan pou nou mete sou sa n ap fè. Vrèman, nou bezwen kòb kòmsi pou nou fè mizik la. Paske ou konnen mizik la se yon bagay, se yon domèn ki mande fò clean, fò gon jan w ye, ou konprann? Yeah, yeah. Tout bagay, ou konprann sa m di w. E nou gen fanmi tou, ou konprann? Fòk timoun bagay, fòk timoun fonksyone, nou konn jan peyi a ye bò isit. Bagay konsa. Jeff marye oubyen gen madanm, oubyen li gen yon moun la avè l nan kay, oubyen l ap viv ak paran l toujou, èske Jeff gen pitit? Bon, sa se vre, m gon timoun, men m ak manman l pa ansanm, bon. Yon rezon pou yon lòt. Nou oblije nou rete, nou poze konsa. Men nou gen mennaj, wi. Bon, se te jis pou fè ri. Ok. Ebyen, Jeff, jan m di w la, se te yon plezi m te avè w, m te fè yon ti pale tou piti. Pwochèn fwa, m rete kwè n ap fè yon videyo ki pi long. Epi, n ap gen plis bagay pou n di, paske m te fè yon pase isi a, sanzatann, se pa yon bagay ki te planifye.